Èske w te konnen mizik sa a? Mwen jalou pou lapli. Lè mwen. Se yon adaptasyon de mizik sa a? I'm jealous of the rain that falls upon your skin. Yon adaptasyon se lè w reyekri tèks yon mizik, souvan pou adapte l, mete l nan yon lòt lang. Èske w ka fè adaptasyon san otorizasyon? Se toujou menm ti bagay la. Mèt zèv orijinal la oubyen moun ki gen dwa pou sa dwe ba ou otorizasyon pou fè yon adaptasyon. Poukisa w dwe gen otorizasyon? Ou dwe gen otorizasyon paske mizik ou pral repwodui a, si toutfwa li vin tounen yon mega hit, mèt zèv orijinal la ka rele w devan jij ki la pou sa. Èske Disip te gen otorizasyon pou sa? Jiskaprezan, mwen pa ka reponn kesyon sa. N ap raple w, mizik sa a. Pa t atann mwen ak jou sa, pa t kwè m t ap rive la, si m te rekonèt. Te sou youn nan pi bèl albòm Disip, Klere yo, ki te soti nan lane 2016. Jealous. Se yon mizik yon mizisyen elektwonik anglè ki rele Labrinth. Labrinth te ekri mizik la ansanm ak Josh Kear epi Natalie MB. Mizik la te soti nan mwa novanm 2014. Pou plis videyo, kontinye abòne ak Èske w te konnen sou tout platfòm yo.